Yon fwa ankò, gwo bonswa pou nou tout zanmi m yo. E nou vrèman kontan pou n la ansanm avèk ou ankò, kòm ou konnen vizaj la deja, se pwofesè Jean Baptiste Emmanor. E nou la ankò pou ke nou pati avèk twazyèm tuto nou nan sa ki gen rapò avèk Excel nan lang ayisyen. Ebyen, byen rapid, jodi an, nou pral gade ansanm avèk ou mizanfòm. Nou pral gade kòman ou fè mizanfòm nan yon tablo Excel, mizanfòm de polis, de karaktè, nou pral gade sa ansanm avèk ou nan tuto sa. Ebyen, kòm toujou, pase men w, rale òdinatè w, nou pral travay. Bon, e, nou te wè tablo sa a deja, se yon tablo ki te gentan gen mizanfòm ki te kòmanse fèt ladan l deja. E nou a pral kontinye avèk menm tablo sa a. N ap kontinye avèk menm tablo sa a. Ok, n ap kontinye avèk menm tablo sa a. E jis pou ke nou avanse. Dabò, nou ap gade la mizanfòm. Nou te gentan kòmanse fè mizanfòm deja nan tablo sa a. Kisa k mizanfòm? Mizanfòm, nou jwenn sa nou rele mizanfòm yo nan de gwoup sa yo sitou. Nan gwoup polis oubyen gwoup font avèk gwoup alinyeman. Mizanfòm, kòm sa pwononse nan fransè a, an anglè se mete an fòm, mete kòrèk, byen pozisyone, byen plase, byen aranje. Se sa sa vle di mizanfòm. Se sa k fè, la a si n ap pale de mizanfòm, enben ou tou wè se fason ke nou pral aranje tèks nou yo, jan nou pral aranje tablo nou yo, karaktè nou yo, pou ke yo byen pozisyone, pou yo byen parèt, pou yo gen bote nan yo. Se sa nou pral gade ansanm paske se sa a ki mizanfòm nan. Ebyen dabò, an nou met yon ti bagay anplis nan tablo sa a. E, pa egzanp, ti bagay anplis n ap mete nan tablo sa a, se Leda A Monèt. Alò, Leda se siyati li, li ta dwe an majiskil. Leda A Monèt. E moun sa a, li menm, ki sa l ye nan antrepriz la? Enben, nan antrepriz la, moun sa a, li menm, li se sekretè. Li se sekretè e li antre nan fonksyon sa a depi 23 03 2020. Depi lè sa a, li antre nan fonksyon sa a. E li dwe vin travay chak kilè? Li dwe vin travay a 8 è. Alò, eskiz mwen. Li dwe vin travay a 8 è chak jou. Li gen yon salè 45 mil, 45 mil ewo. Epi, lòt moun nou gen ki travay nan antrepriz sa, ki moun li ye la? Lòt moun ki travay nan antrepriz la, se Dasaev. Se Dasaev. Se Joseph. Dasaev. Sa e moun sa yo a ki travay. E Dasaev li menm, ki sa li ye nan antrepriz la? Li se kontab. Li se kontab nan antrepriz la. Depi ki lè li kontab nan antrepriz sa a? Depi le 5 02 2020. Li dwe vin travay chak jou a 11 è. A 11 è. E li gen yon salè 50 000 goud, 60, non, li gon salè 70 000 ewo. Ok? 70 000 ewo. An gwo, se tout moun sa yo a. Dabò, si m ta retire, si m ta retire tout bòdi ki te gen la yo, pou nou byen konprann sa k ap fèt la, m ta retire tout koulè ki te gen la yo. Hola, m retire yo pou nou rive byen sène sa ke nou rele mizanfòm nan. Men ni, la, m genyen sa, m pral fè mizanfòm sou li. Enben, pou m fè mizanfòm, mizanfòm vle di bay koulè. Hola, pou bay koulè, gen de koulè. Gen koulè de polis. Pa egzanp, si m vle bay sa yon koulè de polis, e admettons ke m vle ba l yon koulè de polis wouj. M ap klike la, wè nan A sa a, se li menm ki koulè polis oubyen font color an anglè. E si m vle ba li yon koulè de fon oubyen sa yo rele trame de fond an, m ap prale nan ti bokit penti sa a ki panche k ap tonbe ki pa janm fin koule a. Pa egzanp, m ale la, epi m ba li koulè sa a. Otomatikman li vin Ayiti. Nan mizanfòm toujou, nan Word ou te wè sa yo a deja. Ou te wè tout sa yo deja nan Word wi, men yo repete la ankò. Nan Word ou te wè sa deja. Sa se gra oubyen bold an anglè. Gra, pa egzanp, m mete l an gra, ou pa wè li vin yon ti jan vin pi gra, yo vin pi gwo. Si m ta vle mete an italik, bon, te m poko met sa an italik, te m pa souliye, m a souliye non lòt. Admettons ke m ta vle ogmante tay de polis, chanje karaktè, stil de polis mwen. Pa egzanp, m ka mete sa a an algérien. Hola, sa se tip de polis, tip d'écriture. E la, sa se karaktè oubyen tay de polis. Pa egzanp, m mete l an A26 la. Men si m vle, m te gen dwa ale nan A sa yo tou. M te klike. Wè, otan de fwa m ap klike nan pi gwo A a, l ap ogmante. Otan de fwa m ap klike nan pi piti A a, l ap redui. Dakò? Eseye fè egzèsis sa a ou menm pou w wè sou òdinatè pa w la. Epi, la a, pa bliye, m di sa n ap fè la yo rele mizanfòm. La a, m klike la, pa bliye, sa a se te fizyone, m te fizyone yo, ni sa a tou, pou yo te vin konsa. Fizyone, se lè ke ou fonn plizyè selil an on sèl. Men ni, la a yo te konsa, wè? Men ni, wè? Wè kòman yo te ye? Kounye a m ale la a avèk kwa blanch sa a, m kenbe la a avèk bouton goch mwen, epi m trennen l ale. Sa a rele drage. M drage l, epi m vini la a, m klike nan sa. M te gen dwa klike nan flèch la, m chwazi l. Dakò? Merge and Center, otomatikman, li vin konsa. Hola, si m vle la a, m ka ba li yon koulè de polis tou. Pa egzanp, admettons ke m ta prale la, m ta ba li koulè de polis sa. Epi, m ta di m ap ba li yon trame de fond, ki trame de fond m ta ba li la? Admettons ke m ta ba li fon sa. Ok, la, sa m ap fè la, yo rele yo mizanfòm. Admettons ke m ta ka chwazi, m ale la, m di, bon, m ap met sa an italik. M klike la, otomatikman li an italik. E la, ankò m seleksyone sa yo a, se mizanfòm, tout sa m ap fè la, se mizanfòm toujou. Ou la, m mete yo an gra. Pa egzanp, la, m ale, m chwazi yon koulè kèlkonk pou yo. Pa egzanp, m ba yo koulè sa a, m ap chwazi yon trame de fond pou yo. Ou la, m ale la, epi m bay trame de fond. M ba yo trame de fond sa a, pa egzanp. Men ni, otomatikman, men ni. Ou wè tablo m nan gentan byen bèl. Kounye a, m gon bagay ke m manke ki primòdyal. M poko gen bòdi, m poko gen bòdi. M seleksyone tout tablo a, wè, byen senp, sa vle di, wè, pou m seleksyone, se byen senp, m jis ale la, wè, epi m kenbe l ak bouton goch la. Dakò? Avèk bouton goch la, m kenbe l, epi m trennen l desann avèk souri m, m trennen l desann, e jiskaske m fin seleksyone tout tablo a. M ale la a, nan gwoup font oubyen gwoup polis. M klike la nan borders oubyen bordure, epi m pran all borders, ki se toutes les bordures an fransè. Men ni, otomatikman, men bèl tablo ke m gentan kreye a. Èske w la? Wè, sa vle di, sa m sot fè la, li rele mizanfòm. Dakò? Sa m fè la, li rele mizanfòm. Si m vle, m ka chwazi bay kòt tout rès kò tablo a kounye a, m ka chwazi ba yo yon tip de polis ki diferan. Pa egzanp, m ka ale la, m ba yo Times New Roman. Si m vle, m ka desann avèk asansè vètikal sa pou m al chèche Times New Roman kote li ye. Wè, pa egzanp, m desann, m desann, jis m jwenn kot Times New Roman ye, m gentan pase kite T, S, T, non, m poko, men ni Times New Roman. Wè, m wè l la, men m te ka jis klike sou li tablo a t ap pran l. Men, te m kite l, m montre w yon lòt jan ankò ou ka fè. Ou ka jis ale lè w klike kote ki make Calibri an pa defo an, epi ou ekri ladan Times New Roman, T, I, M, E. Otomatikman Times New Roman parèt. Enben, lè w wè Times New Roman parèt konsa, ou just prese latouch Enter sou klavye a, otomatikman tablo la tou an Times New Roman. Ok, li tou an Times New Roman. Pa bliye, la m di sa te rele redimansyone lè m fè sa. Wè, sa vle di m redimansyone kolòn mwen an. Dakò? M redimansyone kolòn nan. Wè, la, m redimansyone l. Redimansyone a, li ka pou agrandi, li ka pou redwi tou. Pa egzanp, si m fè sa, m redwi. Dakò? Eseye fè tout ti egzèsis sa yo a nan òdinatè pa w la. Se pa sèlman kolòn m ka redimansyone, m ka redimansyone liy tou. Admeton ke m ta pran liy sa, m desann li jiske la. Ou pa wè? Sa rele redimansyone. Si m vle, m ka pran l, m monte l, m fè l vin jis la. Ou pa wè? La ankò, tout aksyon sa ke m fè la, li rele redimansyone. Dakò? E prepare w. Pa bliye, sa se yon kou Excel ke JBA Service Multiple mete a dispozisyon. Se yon kou enfòmatik alò. E paske se pa sèlman Excel la, e se paske nou gen yon gwoup ke nou ap pwofite bay kou Excel sa, nou pwofite e travay nan Excel la. E men, nan pwochen jou yo apre Excel la, n ap tounen avèk ou nan Word la, n ap pran Windows la avèk ou e n ap fè tout sa ki gen rapò avèk enfòmatik biwotik la avèk ou, n ap fè l avèk ou yonn apre lòt. Sa fè, ou pa, si se pou papye ou bezwen, ou pa menm bezwen ale nan pyès lekòl enfòmatik ankò pou al aprann enfòmatik la. Ok. La a tou, lòt bagay ou ka gade nan mizanfòm, e non sèlman ou gen sa, ou gen sa yo a nou sot gade la a ki gen rapò ak koulè, etsetera. Men nou gen yon bagay ki enpòtan ki se alinyeman. Pa egzanp, la a, m ta mete la JB pwen A nan selil sa a, ou la, epi m ta chwazi, m ba li koulè, la, m ale, m klike sou li e m ba li koulè, m ap ba li yon koulè ki diferan, pa egzanp, m ba l koulè sa a, m ba li yon trame de fond la. Enben, nou pral gade kounye a alinyeman. W a prale nan gwoup alinyeman, enben, men sa k genyen. Nan alinyeman la, gen alinyeman wo, gen, wè la, ou gen wo, ou gen ba, e ou gen au milieu. Dakò? Menm jan tou, ou gen goch, ou genyen centré, ou gen dwat, ou la, sa a se sa yo a ke ou genyen nan Excel. Lè w te nan Word, ou te gen justifié tou. Dakò? Lè w te nan Word. Epi apre sa, ou genyen vètikal, ou genyen, sa se pou oryantasyon tèks la. Enben, nòmalman, ann gentan gade sa yo a byen rapid. Ann redimansyone liy lan. Ann redimansyone liy lan pou w ka konprann yon bagay. Ou la? Men ni. Kounye a la, admeton ke la, m ta vale la, wè sa a se anba l ye. Si m ta vale, m klike sou alinyeman wo, top align, otomatikman, w ap wè li monte anwo. Men si m ta klike nan milieu an, li vin au milieu. Kounye a, m vin nan alinyeman sa yo a ke m te wè nan Word la. La, se agoch, li deja agoch, men si m ta klike la, li vin adwat. Si m klike la, li vin santre. Dakò? Wè, sa yo a, tout sa yo a tou, yo fè pati sa ke nou rele, tout sa yo a fè pati sa ke nou rele mizanfòm ke nou jwenn, mizanfòm dè karaktè ke nou jwenn nan Excel. Epi, lòt bagay ki genyen toujou, pa egzanp, ou te gen dwa, si m ale la, ou la, wè, otomatikman ou pa wè kòman l vin ye? Wè, te m fon ti ogmante tay de polis lan pou w byen konprann li. Wè, la a, men ni, la a, wè, si m fè sa, l ap desann. Wè, m tounen ankò nan oryantasyon. M fè sa, men kòman tèks mwen an vin ye. Wè, si m fon ti redui tay de polis lan, w ap wè l byen. Men ni, dakò? E si m fè sa, wè, m fè sa, wè, men ni, men kòman l vin ye. Si m ta ogmante tay de polis la pou byen wè, dakò? Eseye fè egzèsis sa yo a, wè, e ensi de swit, wè. Oke, sa yo a, yo rele yo alinyeman. Men yo, wè, yo rele alinyeman. Dakò. Bon, an gwo, se te tout sa n te gen pou n te wè jodi an nan tito sa a, ki se twazyèm nimewo tito nou. E dayè, pa bliye abòne w, like, pataje l ak zanmi w, epi aktive ti klòch notifikasyon an, dekwa chak tito ki tonbe pou w gentan jwenn li. Tchaw, tchaw, se te yon plezi. Se ankò zanmi w, pwofesè Jean Baptiste Emmanor. Babay, aplis.